Bonjou tout moun, se yon gran plezi jodi a pou m eksprime santiman mwen pou nou tout. Mwen renmen nou. Objektif mesaj sa a jodi a la m pote nan videyo a, se pou m tou di ke mwen renmen nou. A chak moun, sa ka viv Ayiti kou letranje, mwen renmen nou. Paske mwen twouve lavi ayisyen vin kout anpil. Paske ou ka wè m ap pale kounye a la, demen mwen mouri oubyen pita m mouri. Mwen tou pataje santiman sa a pou nou, pou m di nou ke mwen renmen nou. Mwen renmen nou tout an jeneral. Pa gen distenksyon nan mesaj pa m nan. Tout moun nèt k ap viv sou tè sa a, m renmen nou. Paske gen moun m panse yè m t ap wè, jodi a m tande yo mouri. Sa vle di m tou pwofite estime santiman mwen anvè nou. Michelet espesyalman ou konnen m renmen w. Bon, mwen m renmen w tou paske ou montre m sa, ou pwouve m sa. M renmen tout fanmiy mwen tou menn. Mwen menm tou m renmen tout fanmiy mwen paske tout renmen m. Dakò zanmi m. M ap salye tout moun. Kòm Wadmi te fè sa deja men l te fè sa nan non m. Lè m ap gade jan Ayiti ye la, chak jou ou leve gen yon movèz nouvèl. Ou pran yon movèz nouvèl. Sa vle di nou menm kote nou fin ap pale nan ti videyo sa la, demen ou ka pran yon movèz nouvèl de nou paske peyi nou pa bon. Konsa ou ka mouri oubyen mwen menm mouri, m tou pwofite di w ke m renmen w menn. Se swa ou mouri wi. Pafwa ou pale verite nan peyi sa, ou pa bon. Ou pale sa k pa verite, ou pa bon. Ou pa konn kote ou kanpe. Finalman, m di tout moun, fè pridans paske depi w mouri ou antò, peyi a se yon peyi konsa l ye. Sa m ta di nou, tout bagay, tout gwo, w ap tande moun mistik, moun sesi, moun sela. Se ret trankil. Remèd la se ret trankil, yo di se ret trankil ki remèd. Sa vle di m swete tout moun fè anpil pridans. Deyò a pa bon, peyi a pyeje, gen yon bann moun, gen yon bann malentansyone, yon bann òm enpitwayab, yon bann òm atwòs, dè kriminèl, dè malfetè, dè malfetè, dè san kè, dè san fwa ni lwa. Et aussi nous n'avons pas une justice fiable en Haïti.